Ti fanm nan rèd yo, lè m gad ti foto ti fanm sa menn. Yo, manzè gon dach. M santi e woule m ta woule l kon. Yo, li rèd G. Enben, gade, enben, kote ou kwaze a fanm sa menm? Yo, bò lakay la. Ou konnen, gen yon, ou konnen tou bò lari an m rete menm. Epi pandan m fin benyen m ap soti konsa, m fè yon ti poste nan telefòn nan bagay. O, lè m voye je m, kwaze yon bèl manman k ap pase. Manman! Li gen bagay. Enben, li voye foto ba ou la? Wi, foto a menm. Bon, m di w, e pandan m chita la, m ap gade ti foto a, yo m distrè de li menm. Yo, men, pa ban mwen foto a. Ban mwen foto a. Poze papa, kòman pou m ba w wè foto madanm mwen? Non mwen m pa renmen l, pa fè sa. Non, ou konnen tout jwèt se jwèt kòchèt pa ladan. Ou Non, m pa ladan. Jan m alèz avè w menn. Non, m pa ladan. Si w ban mwen yon foto menn, sa m pral fè w menn? Èske ou panse m ap janm wè nan madanm mwen? Non monchè, si e ouvè w te wè telefòn nan ouvè m ap fèmen l, mete l la. Non, m mete l la monchè, m pa ladan. Ou ka ban mwen monchè. Non mwen o, talè w pran tiz nan madanm mwen. Ah monchè! Non monchè. Yo, wè m pral di w menn. Èske ou panse m ka nan pòt avè w pou yon fanm? Non monchè o. Enben, si w ban mwen sa pa mwen. Devan madanm mwen, m pa konn manman, m pa konn papa. Ah monchè. Si w ban m fè yon ti wè menn. Non monchè, m p ap ka ba w wè. Si ap fè fòkè menn. Yon ti bagay pou bay moun wè, yon ti bout bagay, yon vye bagay. Kounya ok, gad jan m, o, m di w m p ap ba w yon bagay li enterese w konsa a monchè. Ban m wè menn. Sa k gen menm? Ann kite l pase. Ou gen gwòg sou w la? Monchè, m al dèyè l al fini, m pa jwenn nan papa, yo di m pa gen. Konnen valiz la m p ap kite l atè vre. Ay, valiz la ladann pot tout afè m nèt. E sitou peyi a pa bon, ou konnen. Depi m jwenn vole, m tou vole. M tou bay den la tou, wi frè. Mais aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Ou pa wè sa menm. Yo, yèswa wè m pa t al nan baz m al bwè ti gwòg mwen, yo, kòmsi yo, swaf mwen pase, monchè. Men, pandan m ap di w sa, ou genlè sou wi menn. Si m wè w pa ka ban m wè foto a la, ou sou. Ou sou. Monchè, m p ap ka ba w. Ah, monchè, ban m gade, monchè. Ah, ban m gade bagay la, monchè. Ah, ban m gade bagay la, yon ti foto, yon ti foto m pral gade, monchè. Talè, moun sa m ap gade a, li menm kouzen. Oh, no, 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 no. Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Non, wè. E si l ap pase nan wè, wè. Monchè, krache nan tèt mwen. Ah, krache mwen, m t ap bat ou wi, papa. Ou te krache mwen, m t ap bat ou. Ah, monchè. Ah. Yo, men, chak fwa, yo, fanm sa vle fè m fou. Sa k ap pase mesye la? Se fèk wi zòt andeyò. Nèg la pa menm ko menm gen konbyen jou isi menm mwen menm ki jèn jan m pa gen fanm pou misye gentan gen fanm. Sa pap pase konsa. Fò m fè yon jan m kraze sa. Paske si m pa fè sa misye ap mèt mwen. M ap fè misye tounen andeyò kote l te ye a. Se pa k ap vin premye dam yo la monchè. M pral fè yon kou pou misye. Tande non men. Ou pa gen nèg se fa non men. Yo, m pa, yo m poko mete non men m pa konn se sa w fè nèg la menm. Monchè ou konnen m jwe pa m jwe nan bagay pa pa m nan men m jis bezwen verifye pou m wè si m genyen men. Shit. Ou ka prete m fè yon ti gade men. Yo m pa gen anpil megabay non men. Ah ou mèt fatige ou pa bezwen fatige monchè m ap gade yon bagay men. Yo, m di w men. Yo, fanm nan rèd men. Fanm nan rèd baz. Gad figi misye k ap pale a. M pral jere w tande frè m. M ap voye foto w sil fanm nan aprè sa m pral pibliye l. M ap fè w kite soumoun. Ou ka blende? Wi men. Men non. Yo, ou fini. Mèsi papa, mèsi papa. On bon bagay ou ye papa. Ah, mwen, mwen depi vwayaj pa m mwen, e ladann nou fè ti bras nou, monchè. Mwen m pa Nou bwè ti gwòg nou. Wi, gwòg la rèd vre. Ah, mwen. Pa prete non papa. Men pa di way non. Lage. M ap vin kote w pou m vin bwè ti gwòg mwen bagay. Men pa cho non frè. Pou m fin kraze, depi m fin kraze bagay, ou konnen mwen menm. Ah, pa cho, gade ou mèt poze. Ou pa t poze, n ap pale papa. Ebyen solo wi.